Bonjou, bonswa. Se yon sèl bagay m ap di nan videyo sa. M gen moun mwen ki pa vle m pale. M gen moun mwen ki pa vle m antre nan yon seri de bagay. M ap sèlman di, si nou rive kapab kenbe mèsenè yo, fò nou ta envestige o nivo dimigrasyon kote yo te pase a. Trè enpòtan pou n konnen kiyès ki te envite yo, kiyès ki te peye tikè pou yo. Trè enpòtan sa m ap di a la. E kèlkeswa peyi lon moun ap antre, m ale Sen Marten, m ale Kanada, kèlkeswa peyi yon moun ap rantre, dwe gen yon kote w prale. Dwe gen yon moun k ap resevwa w e dwe gen yon nonb de tan ke w pral fè. N ap eskize m sa m pral di a si gen moun li deranje. Si Ayiti pa yon latrin san pòt, se pou yo jwenn kote moun sa yo ta prale. Paske afè lavi moun pa gen jwèt ladan l. Moun rantre vin retire lavi moun pa gen jwèt ladan l. Mwen gen moun ki pa vle m pale. N a eskize m si m pale paske gen bagay pou delivre de li oubyen pou kapab jwenn yon, kòman m te ka di sa, yon release, yon relach nan nanm ou, nan panse w, ou oblije pale. So, sa k fèt la, premyèman nou deplore l. E m t ap eksplike madanm mwen la, m sonje lè m jèn gason, m al nan yon pwogram Lelanbi, pwogram Sweet Micky avèk Koudjay. Epi gen yon mas katouch ki deklannche. E pa de bal tire. Epi kiyès ki pral sove m lè sa a, se Nènèl, asavwa Jovenel. Tout mesye yo te nan machin li. Li wè m bò lari a. Li konnen m kòm mizisyen. Li kanpe pou mwen. E li te sove lavi m se jou la. E dan lavi, yon moun pa dwe engra. E m sonje sa mesye sa te fè pou mwen. M pa t bezwen pou l te ban m plas nan gouvèneman l. M pa t bezwen pou l te ban m fonksyon nan travay ke l ap fè anba. Men m sonje ke se yon moun ki te sove lavi m. Kote l te gen yon ti pikòp krèm oubyen bèj. Li te ban m yon woulib ke l te mennen m lakay mwen anba gwo katouch ki t ap tire nan koudjay a Sweet Micky. Men kounye la li rive mouri. Yon ti pale tou piti sou afè mouri a. Ban m di nou byen. Nou mèt pataje live la wi paske m p ap rete men kanmenm fò m pale paske m p ap pa pale. Zanmi ki gen pwoblèm lè m pale yo n a eskize m paske m konnen nou renmen m anpil. E nou konnen m se san filtè, m pa nèg k ap di anyen an kachèt. Tande byen. Le plan se te plan pou te al kote Jovenel arete l, ba l presyon pou l siyen. Se sa l te ye. Men, tout mesye opozisyon yo te okouran. O pwen ke Don Kato t al nan yon reyinyon, nan yon entèvyou, yo poze l kesyon sou afè rete Jovenel, li di non, sa pa posib. Li di Jovenel ap rive yon kote l ap enposib pou li. Se sa l te di. Non. Sètadi tout mesye ki nan opozisyon, tout te konnen ke Jovenel pral gen presyon sou li pou l siyen. Men, Jovenel se yon gason, kòm mwen toujou di l, mesye ki sot nan galaksi anba yo, e pa nèg yo ki konn pèdi batay, e pa nèg yo ki konn kraponnen devan moun. Nèg sa yo rive tout kote, yo make non yo kòm de nèg ki brav. E Jovenel kòm nèg ki soti anba nan galaksi, li pa t ap janm aksepte siyen. E daprè ce qu'on dit, e lè l pa vle siyen, yo kase ponyèt li. Se men, e left handed li ye, men goch, yo kase men l. E dezyèmman, lè l pa vle siyen toujou, yo kase dezyèm ponyèt li. Men mesye yo, nan moun ki t al fè entèvansyon yo, te gen sa yo rele hater ladan l. Se sa k koz entèvansyon an, li pa pase jan mesye yo te prevwa l. Hater yo, gen youn ladan yo ki tire misye nan zye, e li tire l nan lòt je a, e yo krible l avèk katouch. Sètadi, mesye yo, le plan, se te pou yo te ba l presyon pou l te siyen yon papye. Epi demen maten, tout nèg opozisyon yo nèt, Youri Latortue, tout moun ta pral parèt fè gwo vwa pou yo di Jovenel ale, kounye a se tranzisyon. Men, lefè ke te gen de moun ki te nan entèvansyon an, ki te konnen deja pale mal de Jovenel, ki te konn aji mal kont Jovenel, eben, nèg sa yo fè entèvansyon, yo tire prezidan an. E lè nèg yo tire Jovenel, bagay la vin pa pase jan opozisyon an te prevwa l. Se sa k koz jodi a nou jwenn anpil nèg fè silans, y ap eseye kreye kèk divèsyon pou yo devye kèlke moun. Men verite a la. Lavi yon moun pa ka sòti konsa mesye. Ann serye mesye. E m tande pale de pitit Desalin, avan m di sa m ap di de pitit Desalin, se menm mesye yo ankò k al tiye Moïse Jean Charles. Y al tiye Moïse Jean Charles paske Moïse Jean Charles te pi popilè pase yo e se li ki te kòmanse mennen lit kont Jovenel. Piske l t ap mennen lit kont Jovenel, kounye a mesye yo rive yon kote, yo gentan konnen Moïse pi popilè pase yo, nan menm sware a yo tou voye al egzekite Moïse. Nou wè kijan politik Ayiti sal, e kòmsi m ta di w si yon moun bezwen pale de politik Ayiti, oubyen bezwen enfòmasyon de politik Ayiti, just ekri bagay sal datcom, oubyen malpwòpte datcom. So, se konsa, m panse, si nou te gen yon pitit Desalin vre, yon desandan de Desalin, e sa pa t ap pase konsa. Aprè lanmò sa a, t ap gen gwo dega k t ap fèt. Men, nou gen de moun ki pote non an, ki chwazi non an pou yo ka fè popilarite yo, sou do Ayisyen parèy yo. Swiv pou wè, Ayisyen pè blan. Menm pèp souvren an ki pran mesye yo kòm etranje, w ap wè nèg yo pè touye mesye yo. Nèg yo pè touye mesye. M ap di w sa, mwen se pastè m gen limit mwen. Men an se ki a trè a revolisyon, revolisyon pa gen rezèv. Yon pèp ki revòlte pa gen rezèv ladan l. Sa k fè ou wè de mesye ayisyen yo kenbe pa vle pale yo, just di yo sèlman nou pral remèt pèp la ou menm, nou pral bay pèp la ou menm epi pèp la degaje l fè desizyon jan l vle, tout nèg ap pale. Paske yo konnen lapolis son jwèt, lapolis telegide, lapolis anba kontra, lapolis anba presyon, lapolis gen pi gwo chèf pase l, lapolis, lajan domine sou lapolis, so yo pran pòz yo pa vle pale. Men lage yo bay pèp la kounya tout moun ap pale. So mwen menm m te chwazi jodi a pou m te fè yon ti pale ankò, e zanmi ke ki pa vle m pale yo na eskize m. Men m vle di trè klè ke tout moun konnen ke lanmò prezidan li sòti nan men nèg opozisyon yo. Sèl bagay, bagay la pa pase jan yo te vle a. Yo te vle yon sinyati, yo te vle yon presyon. E bagay la pa pase konsa, li vin rive gen lanmò ladann, kounye a tout nèg yon ti jan krab kò yo, paske tout moun konnen se yo menm ki akize. Men, si prezidan te siyen papye a, li te just vire l ale, tout nèg ta pral rejwi nan demen maten, ou t ap tande tout nèg ap fè gwo gòj, Youri Latortue, pardon, teworis la wi, kòman rele teworis sa ankò a, nèg ki avoka a, so m pa sonje non misye, gen nèg ki pa enterese m, so sa k avoka a, André Michel, teworis yo ye, teworis, wè yo pa ka ranpli fonksyon teworis la twò byen, paske yo abitye teworize peyi a deja, epi yo just pran etranje, lòt teworis parèy yo ki de pi wo nivo pase yo, yo fè vin teworize peyi a. Mesye, nou lèd, nou sal, e m pa wè kiyès ki pral vin kanpe avèk nou, m pa wè kiyès ki pral vote nou, paske nou lèd, nou sal. E sa k pase la, se nou menm ki fè l, nou gen men nou ladann. E m gen anpil moun ki pè pou mwen, paske lè m ap pale, m pale san filtè. Wi, gen pawòl fò l pale. E tout moun tou ki monte sou nèt la k ap ekri yon seri de bagay kont Jovenel, imajine w pou wè. Jovenel fè 3 zan avèk palman an, li pa fouti fè anyen pou peyi a. Palman an inikman kraze, nan mwens ke 1 an, anpil zòn gentan gen elektrisite, anpil zòn gentan gen wout. So, anpil Ayisyen parèy mwen yo, k ap plede monte, voye monte sou do Jovenel, se yon bann malpwòp. Yo pa vle wè byen pou peyi a. Yon moun ki vle wè byen pou peyi a, fò w konsyan ke Jovenel te vle travay. Anpil poto elektrik, anpil kontra elektrik, anpil rezo elektrik ki koute mwens ke kòb nèg ki te gen kontra pou bay kouran yo. Ou konprann kòm si bagay kouran moun pa ka pale l. Se pa mwen menm, se pa mwen menm. M tande nèg pa ka pale bagay kouran, e pa mwen menm. So, kounya la nan peyi etranje, li ta bon pou nèg kouran sa yo pral rann kont. E m wè gen moun tou k poste bagay ti malere ki te di li ka bay 100 000 dola pou asasine Jovenel la. Bon, ti malere sa se yon ti malere ki t ap pale anpil. Mwen menm m pa wè misye, sa pa kòb pou moun asasine yon prezidan. Sa pa lajan. Pou moun asasine yon prezidan, sa gen dè milyon ladan l. E mare nèg yo! Mare nèg yo! Non sèlman mare nèg yo, e si l posib pou pèp la pran yo, bay pèp la nèg yo. E sa p ap janm fèt nan listwa ankò. Bay pèp la nèg yo, sa p ap janm fèt nan listwa ankò. E m pale, m pa pè, mwen regrèt sa pou chak zanmi ki pè, Men gen de fistrasyon ke w gen ou pa ka pa pale. Afè bagay moun pa ka dòmi lakay ou. Chak jou se yon sèl bagay k ap parèt devan w. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen mechan. Ayisyen fè touye yon moun ki vle travay pou pèp. Sa k pi rèd la, yo jwe nan tèt pèp pou fè pèp leve kont li. E jodi a ann serye. Ki moun ki te janm pase sou pouvwa ki te fè wout? Pèsonn. Valè kontra, valè bidjè k genyen, nèg yo chire l nan paleman an. Nèg rive ap pote, ap pote watè al lage nan paleman an. Men fò m di w sa, malpwòp rete malpwòp, kochon rete kochon. Mwen menm gen de moun ki pa t moun ki p ap janm moun. Paske gen de moun ki twò salòp pou moun rive nan yon paleman, yon plas onorab, e pou moun sa rive ap jete, ap jete poupou anndan l. Non sèlman sa, pran malandren, nèg ki pa t al lekòl, nèg ki pa edike, mennen anndan l vin pase lalwa. So se mwen k pale, m pa pè pale, e m pa kè pou moun ki ta chwazi joure, sèl bagay ou se esklav, w ap rete esklav. Mwen menm m p ap janm esklav, e si m te an Ayiti, m t ap aji pou tout moun wè ke m pa yon esklav. Men sa k fèt la a, li lèd, li sal, li santi, e nan zye tout moun nan mond lan, li lèd, li sal, li santi. Menm si w eseye kreye divèsyon pou w ap di se sesi, se sela, tout moun konnen opozisyon an, tout nèg opozisyon nèt te okouran de sa k pral pase a. E se sa k fè Don Kato te konfyan lòske l ta nan entèvyou nan radyo, m pa sonje ki radyo sa, kote Garry Pierre Paul Charles konn ap fè pwogram ni an. W ap wè lè l ap pale, l pale avèk anpil konfyans ke Jovenel p ap ka rete nan sa k pral pase a. Jovenel p ap ka rete nan sa k pral pase a. So, Jovenel mouri kòm sòlda, kòm yon hero, yon nèg ki pa bese lè bra, yon nèg ki pa desann tèt li devan blan. E m ap di w sa, gen anpil blan, si yo te kapab fè Jovenel bese tèt, yo t ap fè l bese tèt. E de nos jours, nou pa gen pitit Desalin vre, nou gen de salòp, de salo. De nos jours, nou pa gen de militan politik vre, nou gen de salo. Se yon nèg ka rive al peye blan, peye etranje, peye moun koulè wouj pou vin tiye yon ti nèg nwa ki sòti Okap. Souvan Okap. Souvan Okap. Ou konprann? Ti nèg nwa ki sòti Okap, nèg al peye. Teworis, m pa di mèsenè, teworis, rele bagay la, appelez le chien par son nom, teworis, pou vin tiye moun nan. Yon frè nou, yon papa pitit, kote yon manman pral rete san mari, yon timoun pral rete san papa. Mesye, nou malpwòp. E se mwen k pale, nou malpwòp. Ke Bondye beni tout moun. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye gade nou. So, gon moun la ki ekri ke m son chyen. Si papa w son chyen, m sanble a papa w, m son chyen. Men si papa w son moun, reflechi byen. Bann malpwòp, bann esklav. Ke Bondye beni tout moun. Bann mechan. Moun pa ka retire lavi moun konsa. Bann teworis. Moun pa ka retire lavi moun konsa. Sa e teworis sa rele. Ke Bondye beni tout moun. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye kouvri nou. E jan de bagay sa yo fò yo sispann nan peyi a. Yon prezidan poko gen 7 mwa l monte, yon bann nèg pran lari, tonbe fè dezòd, boule peyi a. Kiyès ki viktim? Prezidan oubyen pèp la? Pèp la viktim. Fè mache pou pèp la, nèg yo mache boule mache, kiyès ki viktim? Prezidan oubyen pèp la? Pèp la ki viktim. So, n ap di n ap travay pou pèp. Ki plan nou? Nou pa gen ankenn pwojè pou pèp. Ke sèlman goumen pou n ka ranpli fonksyon, pou n ka ranmase lajan. E moun ki konn abitye priye, e priye pou Luckner Désir, Louko. Priye pou li paske Louko te denonse anpil bagay, e sa l te di yo pase jan l te di a. Se mwen ki te pale, e m konn sa m ap di a. Sa m ap di yo se verite yo ye. Se yon plan al siyen l te ye, se yon plan fòse siyen l te ye. Men piske l gen lanmò ladan l, koz anpil nèg fè retrè. Men menm si w fè retrè, sanwont ke yo ye, sa pa anpeche yo vin anba anba ap goumen pou plas toujou. Ayiti pa yon kesyon de plas. Ayiti se wè pèp. Ayiti se wè mizè moun. Twòp moun nan mizè. Twòp moun ap soufri. Twòp moun grangou. Twòp moun pa kapab ankò. E ke Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou. Mèsi anpil.